pa kapab kache m Sasou. Sasou, si w pa kapab kache m di w. Manmi, m di w non. Ban m di w yon ti bagay Sasou. Si w konnen, jan m wè w ou konprann se yon demwazèl ou ye a. Vire tounen w gon soti w ap fè, w ap antre, w ap soti, w ap antre. Ey, mache pran gwòs a vagabon nan lari a. Se yon gwòs pou vin ak la pou wè. Pou m konnen jan w wè m ap ou wè se mwen, mwen sèl k ap elve w la. Ou san papa nan men m. Pou al pran gwòs yon vagabon pou w ta vin pot yon timoun ban m okipe la. Tonnè kraze chen e Sasou. Nan lari w ap wè dòm ak timoun sa. Nan lari w ap wè dòm ansanm avè l. Vin ak yon gwòs la pou wè menm jan m ap fout ou deyò ak tout kaka 100 savon w. Salopri sanwont. Nen frèt. Bon, manman m poko konn anyen epi l ap aji mal avè m konsa, e lè l konnen menm? M mouri frèt wi mesye. Antouka. Pa. Di m non, kòman w santi bagay la, e bon? An pou w ap pale la, mwen m poko menm konn ki manti m pral ba manman m la ankò. Paske m gentan santi m fè twòp tan deyò la. Daprè bèl moman nou sot pase la, kounye a w ap panse de bagay. Ou kwè sa? W ap jis chèche yon pawòl pou ba manmi. Ou menm ki wè sa? Manmi m tou deja rèd deja. Chèche yon pawòl ba li. Gad kòman nou ap pase bon ti moman. Poukisa w pa ret konsa avè m? Poukisa w oblije ap fè m soufri? Ebyen cheri, m te pwomèt ou, m te di w m t ap gen tan pou ou. Jodi a se jou pa w la. M ta swete w rete konsa, m konnen lòt semèn ou ka vin ret ankò, m pa janm wè w. M pa kwè sa ap rive. Poukisa w abandone m konsa menm, bebe? Poukisa w pa pase plis tan avè m menm jan m ye a? M ta renmen pou nou toujou konsa jan nou ye a, pou nou pa janm gen pwoblèm. M pa abandone w cheri, m te di w sa. M te pwomèt ou ke m t ap ba w tan. Ou pa wè? E m byen kontan cheri, ou gen bon ti tan depi w abandone m. Di m non sa k pase ki fè jodi a l ap resi wè m ankò. Oh, bon se pou ou m ye cheri. Ou pa ta renmen wè m jodi a? Ou pa t vle wè m? Si se pou mwen sèl baby, m ta renmen wè w chak jou, se ou k pa gen tan pou mwen, mwen m toujou la pou ou. Ebyen, tout tan m se pou ou kounye a, m te pwomèt ou deja. M byen kontan sa, m ta swete sa rete konsa cheri. Ok. Di m non, ou bèl jodi a anpil wi. Sa k fè w bèl konsa? M toujou bèl bebe, m toujou bèl. M renmen sa. Cheri a bèl. Mesye, m pa dwe ap veye kretyen apre non. Men, m pap kite sa m wè la vin chivoke l la menm. On lòt kote, men la andidan bout kay la non. Wi, la li pa ka fè derespektan menm. Pase la lap pran kou pase manje wi. Men m pa pou ou. Ou gentan fin bwè jòlòf? Hein? Bon bon. Sa yo di a se vre! Han! E pa li? Makila. Hein? Pa manyen m! Pa manyen m! Kot kote w ap pral pou w abiye konsa? Depi kilè w konn mete bagay sou Makila? Tchòlò, sa vle di si m ap soti deyò lari a, m dwe soti kenpòt jan? Kouman si w ap soti deyò lari se sa yo wè pou w mete? Kote gran wòb m t achte pou yo Makila? Tchòlò! Hein? M pa ka soti nan lari a Tchòlò pou w vle pou m rete. Se kounya w wè w pa ka soti nan lari a konsa? A di fò w abiye. Makila, ou gon nèg? Ou gon nèg wi Makila? Tchòlò, ou konn sa. Hey! Bondye papa wi. Fout lage mwen. Fout lage mwen. Makila ou gen yon nèg. Kouman w fè kounya depi lè m wè w gentan ap chanje, men kounya sa yo se limena m konn wè k abiye konsa Makila. Tchòlò, dja, dja, Tchòlò, dja, dja, Tchòlò, dja, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Anmwe, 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 m pèdi Makila Bondye. Tchòlò, Tchòlò, Tchòlò. M mouri, m mouri. Ale, ban m depoze valiz la m prale. M mouri wi. Tchòlò, kalme w cheri. M mouri. Kalme w, kalme w. Makila se pa Makila m nan sa. Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w cheri. Kalme w, kalme w, kalme w. Makila, èske w kwè se ou Makila sa m te genyen an? Wi, menm Makila ki la toujou. Menm Makila ki la toujou. Ban m di w Tchòlò. Ban m di w, se yon zanmi m pral wè Tchòlò. Kibò? Deyò lari an, pi ba la. M ap al son ti kote lakay li, m ap al pale, diskite yon bagay ansanm avè l. Kalme w, Tchòlò, kalme w. Makila, èske w pa konn sa k rele lanmou, Makila? Tchòlò, si w pa t renmen m, Tchòlò, m pa t renmen w tou. M pa t ap ka vin devan la m met ajenou nan pye w pou m di w kote m prale, Tchòlò. Silvouplè, Tchòlò, kalme w, kalme w, kalme w. Ou konn pitit ou anndan, lè w ap fè bri sa, li ka panse se pale m ap fè w pale. E men w ap nonmen koze nèt, Tchòlò. Kounye a nou gen vwazin, Tchòlò. Kalme w, Tchòlò, kalme w. Ou ka pa avili m, Tchòlò. Ou ka pa avili m. Kalme w, kalme w. Ou pa avili Makila. Kalme w, dja, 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 Tchòlò, dja, dja, kalme w, kalme w, kalme w. Kalme w. M ap vini kounye a e m p ap rete. Mezanmi, Makila p ap rete. Makila piga w rete non, Makila. Non, non, Tchòlò, m p ap rete. Pa kè an mwen non ki dakò. Anmwe. Mezanmi wo. Mezanmi wo. Woy. Woy. Men kounye a gad kòman n ap pase yon bon ti moman. Kounye a demen si Dye vle la m gen m pa janm wè w ankò. Kòman sa? Bon tout tan m se pou ou. Wi, tout tan se pou mwen vre. Bon, kounye a kon ti tan pase la m pa janm wè w, kounye a avè lòt fanm ou ye. Kijan fanm nan? Kòman kijan fanm nan cheri? Aprè ou menm ou panse m ap ka gen lòt fanm ke ou menm? Oh, fason sa w ap viv avè m nan ou panse ou pa gen lòt fanm? Si w pa t gen lòt fi ou panse se konsa w t ap reyaji avè m? Men cheri m te esplike w deja, m di w se aktivite travay la k pa ban m tan. Se sa k fè m pa gen tan pou ou, m pa wè poukisa w ap repete bagay sa yo. M pa kwè de aktivite travay ki fè w pa gen tan pou mwen non. Pou jan w ap konpòte la cheri, ou kwè se travay, menm rele w pa rele m nan telefòn souvan ankò. Jan avan ou pa t janm, ou pa t janm pa sou mwen, ou toujou rele m. Menm lè w pa ka vin wè m, ou toujou fè m konn ki fason, ki pwoblèm ou gen ki fè w pa janm vini. Kounye a, ou pa rele m, ou pa sousye de mwen ditou kounye a. Pa di m w ap kòmanse avè menm bagay yo deja, pa vre? E pa menm ki bagay, se verite m ap pale, se sa k fè ou gentan chanje vizaj la. Verite, ou met nan may ou ke m gen lòt fanm, pa vre? Wi, si w pa t gen lòt fanm ou pa t ap reyaji konsa. Fason w ap reyaji avè m nan, ou pa t ap reyaji konsa ditou. Ebyen oke, kòm se lòt fanm m gen, kòm se sa w di, m prale m pral jwenn lòt fanm. Bon, ou wè sa m di a se verite, ou gentan fache, ou gentan prale vre, se fanm ou ye w al jwenn. Non, m pa renmen pawòl sa w repete a. Ou serye? Kote w prale la? Oh, kòman m prale a? Ou di m gen lòt fi, m pral nan lòt fi, lage men m. Oh komè! Dat m pa wè pitit ki van k mennen w isi a? Ah, m tèlman bezwen w m pa ka pa deplase vin kote w. Ah, manti chita pitit pou mwen pale, chita, chita. Granmoun nan pa menm vle kite m deplase. Ayayay, chita pitit, ranje kò manman pou mwen. An nou pale, kòman timoun yo ye? Ah, nou la frè, sè m. E frè a kòman l ye pitit? Granmoun sa tout jounen brè kleren pale anpil nan tèt mwen. Mwen m sanble kite. Ou gen nanm ou pitit. Granmoun nan sou jant. M wè yon jèn gason la. Komè pa di sa, jèn gason yo lajan y ap manje pou granmesi. Ah non, ah non se granmoun nan komè. Pitit pale non, di m sa k mennen w isit menm pitit. Hey, mwen komè se bagay de jan. Talè komè, talè, ban m fè timoun yo leve. Mwen m pa nan yo di non, komè ou ka toujou fè yo deplase. Wi, ou konnen gen ti bagay ou pa ka pale devan timoun. Men kòm sa sou li gran timoun li ka fon ti rete, e li menm ou konnen li ka rete. Komè pa di, ban m depoze valiz an. Se sa m mande pou m avanse pi pwo komè. Bon m di w se bra granmoun nan soti. Fò m chita bò kote Sasou byen paske m pa konprann m wè jan w se bò Sasou ye. m konprann sa k ap pase a. Kòmè, ou pa gen timoun lakay ou. Kòman sa kòmè? Ay di lè Sasou E bon, e bon fon ti leve. Sa w gen yon fon ti leve la? Non men kòmè m ap pale, tann m pale. M te sispèk sa. Kòman ou mèt pale kòmè? Li konn sa m ap di a. Pale kòmè, paske m te sispèk sa. Sasou gen mennaj wi kòmè. Sasou gen mouche. Sa w gen? Mwen menm matant. Ah! An men moun nan yo di ansanm avè w. Sa w gen Sasou? Non matant. Non kòmè fin ban m zen an. E pa vre, e pa vre, manti matant la ap ba w. Kòmè Sasou gen nèg. Gade, m gen konbyen jou m ap fè plan pou m wè si granmoun nan ban m chans pou m vin kote w la pou m vin ba w konsèy. E filme ou te filme, ou te dwe filme bagay. Oh! Ti grenn k ap vin la, papa. Lòt ti grenn sa la. Waw! M twouve misye sou moun wi apa w kite chèz ou an vin chita ou vin chita bò kote m. M konnen w misye, m ka ede w? Ta sanble ke m deranje w bèl timoun. Ou deranje m menm wi paske nou sou yon plas piblik ou leve sou kò w la ou vin chita la. M te envite w chita ou menm. Non, m pa kwè sa se yon pwoblèm. Pou mwen l yon pil pwoblèm paske m pa t envite w. Si m te anvi chita bò kote w mwen menm m t ap leve m t al jwenn ou. Yon bèl timoun tankou m. M konnen m bèl gras a Dye chak lè m gade m nan miwa m wè sa. Jis m wè w nesesite yon moun ki chita bò kote w. M nesesite yon moun. M te esplike w sa? Bon, m pa t esplike w sa, w gentan wè m nesesite yon moun. Bèl timoun desann kòlè w. M pa fè kòlè non. Ou twouve m an kòlè? Yes, m wè w an kòlè. Non, m pa kwè w wè sa. Mesye, leve kote w chita, oke? Tanpri. M twouve w sou moun, wi. Bon, e pa bèl timoun nan di m frekan. Men m twouve l pi frekan. Kounye li pa konn kote li pran la, mesye. Talè. Kite l, kite l. Li pral konn moun. Yo, mesye leve kote m la, ok. Gade fè koulè cheve mesye an tou sal, tou mal abiye, epi l vin chita bò kote moun. Mesye ou pap leve? Bon la kan kòlè a pran m son wòch ou pral pran m kraze tèt ou avèl gade. Mesye ou pap leve kote w chita a? Kalme w non bèl timoun. M deja kalme m wi lontan. Poukisa w inyoran konsa? Mesye ak dwèt sal ou an, m pa ka pran sant ou ankò, fè m favè leve kote w chita a. Ban m di w, bouch fèt pou pale, ou ka di tout sa w vle. Men sa k pou di w se pa Bondye ki voye m sou chemen. Ou kòmanse enève m la, m di w mesye leve, nou tou deja malad, yo pa gade m, m gen dwa pa wè, ou pa gen de zye nan tèt ou? Bon m kwè m kwè mwen gen de zye nan tèt mwen. Gen lè w pa wè sa. Si m pa t gen de zye nan tèt mwen, m pa t ap Franchman, gen lè w pa wè sa m di w, bon m di w pa wè. Mesye an tou tou pran malodè deja l vil chita. Leve mesye fè sa tanpri. Men bèl timoun. Konsa granmoun ou te leve w? Li te leve m byen wi gras a Dye se pa kou vin fè m moral mwen la non. Non m pap fè moral ou m pa yon moralis. Mèsi. Leve mesye. Ou kòmanse fè m nève la wi. Son plas piblik li ye tout moun ka chita men chita sou bò w m gen kote m chita m te chita la si m te bezwen chita avè w m ta pral jwenn ou. Ou vle m leve pa vre? Wouch mesye leve m pa mande w plis koze. M mande w pawòl, leve, m senp vle w ki pou leve bò kote m nan. Wouch gen kouman nou soumoun mesye. Talè lè w way konn mwen. E rès manje w manje? Genlè rès manje moun ki soumoun ou manje. Kòm mwen wè w pa vle leve, se nan yon plas piblik nou ye, mwen menm m pap jis panse w pou leve bò kote m nan non, m ap just kite l pou w ake djwed malfèt ou. Gade, gade, gade souke bouda l lòt bò a. Ou frape m la, mwen k pral frape w talè. Okipe w. Tann ou la. Sa gen la? Ou pèdi yon bagay, demwazèl? Non, si m gen yon bagay mwen pèdi, m kwè se ou li ye. Oh. Mwen menm. Demwazèl, si yon plas piblik nou ye, men gen chèz a vid. Silvouplè, ou ka leve? E pou ki rezon w ap reyaji konsa? Bon, tout moun ka fè erè, m di w sa deja. A pale de sa, akoz de reyaksyon w, m te bliye felisite w. Ou trè cute, wi. Ou gad kòman djwed li bèl. Oh, dezole, dezole. Pa manyen pou, jis pou pa sal, oke? Poukisa m pral sal la? Okontrè, m byen renmen fason w. Kote w te la? Demwazèl, silvouplè, èske ou ka deplase pou mwen? Poukisa m pral deplase la? Ou pa twouve w ap mal reyaji? Oh oh. Ou pa konprann lè yon moun vle renmen w, li vle konn plis de ou? Renmen? M renmen nen w, nou anfòm. Ban m di w. Kounye a w ap pase m anba rizib la, pa vre? Kote w te la? M ta renmen konn kay ou. Poukisa w bezwen konnen kote mwen te? A pale de sa m swaf. W ap fè m kado ti dlo kay ou. Ou swaf mwen. Bon m ba dlo swaf mwen. Ti cheri ban m di w, ann pale non. Sa n ap fè? Humm? Kòman sa n ap fè a? M pa konprann. Kisa w pral konprann? Ou pa konprann lè yon moun vle w? De kisa w vle pale la? M jis vle w, m vle avè w. Ou vle avè m? Ya. Ou twonpe. M twouve w twonpe. Ban m di w, apa m te poze w yon kesyon ou pa janm reponn mwen. Ki kesyon ye la? Ki kote w rete m anvi al pou al frape m, pou al degaje m. Ou ta renmen konn kay mwen pa vre? Oh! Se pa se sèl sa m ap panse avè l la wi. E vre? Wi. M anvi al konn kote w rete, m anvi admire w plis. M manke wè w la. Ebyen pa gen pwoblèm, nou prale. Ou pa t sipoze fè tout pale sa, ou te sipoze.